Bonswa tout moun, non pa m se Lafaye Luckner e pou moun ki potko konnen, byen ke n konnen gen plizyè moun ki abitye a non an pa rapò a plizyè videyo ke nou fè deja. E jodi a nou gen plizyè tèm ke nou gen pou nou debat e ladan yo ki se Spò ayisyèn nan, aktyalite e ekip ayisyèn nan ap fè nan spò a. E nou gen ansanm avèk nou Mesye Wilner Bazelais ki pral fè entèvansyon li sou tèm spò a. E pi devan, nou pral debati kèlke tèm ankò ki an aktyalite. M espere rejwenn nou. Avè nou Wilner Bazelais. Ankò bonswa, e se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou pou nou kapab mete animasyon nan emisyon nou ki se Débat de la diaspora haïtienne. E nou ap envite chak zanmi nou yo, chak frè nou yo, chak sè nou yo ki nan dyaspora e ki an Ayiti tou, espesyalman de fason aske pou kapab abòne nou epi pou kapab jwenn pwochen videyo ke n ap gen pou nou sòti a. Yon sèl fason pou kapab ankouraje nou se lè ke ou abòne nou, epi tou ou gen anpil moun konnen ki pa tèlman abil an tèm de abòne a, se ti ekriti wouj la, ou annik klike sou li, lè w fin klike sou li, l ap yon ti klòch ap monte, ou pran tan ou, ou al ou klike sou ti klòch la, epi l ap fè beng, epi kèlkeswa videyo ke n ap gen pou n pibliye, ou vin abòne nou, w ap kapab wè videyo sa. Se yon reyèl plezi pou n pataje sa ansanm avèk ou e sou emisyon sa ki se Débat de la diaspora haïtienne. Tankou jan ke Lafaye sot di a la, nou pral pale de spò a, nou wè ke nan semèn nan la Ayiti te genyen pou l te jwe avèk le Mexique e anpil pawòl anpil ap fè de match sa paske yo fè nou ditò e nan match sa kote ke yo bay Mexique yon penalite ke li pa merite e ke pat gen penalite, nou gade diferan chèn entènasyonal ki opine, nou wè yo opine negatif an se ki a trè avèk penalite sa ke abit Qatar la li bay e Mexique ki fè ke Ayiti sanse elimine nan chanpyona, alò se youn nan pwen ke nou pral pale nan emisyon an, Lafaye. Mèsi. Wi, e kòm nou deja di, nou te vle sansiblize moun yo, e espesyalman dyaspora yo, e tout Ayisyen an jeneral, di yo pou objektif emisyon sa a ki rele Débat de la diaspora haïtienne, se ke kontni an se pou nou li ye. N ap chache moun, tout moun ki santi yo yo konsène de sitiyasyon peyi yo e de eta yo an kalite dyaspora. E nou menm, objektif la se pwone yon inyon pou tout dyaspora. Alò, dyaspora ini, nou panse ke nan inyon sa ke nou kapab atenn a anpil objektif, e menm sa nou pa swete, e menm kolabore tout bon nan gran devlopman ayisyen. Efektivman, se yon ekspresyon ki ekstrèmeman enpòtan pou nou, pou nou pale de inyon ke nou chak ki ap viv nan dyaspora nou ta dwe genyen. E nou wè ke lè ke nou ini, lè nou met tèt nou ansanm, e nou wè ki rezilta ke nou kapab bay, keseswa o nivo nasyonal ou o nivo entènasyonal, si n ap pran kòm referans e match foutbòl la. E de se fè, m panse ke nou bezwen kolabore nou nan nivo sa a, e keseswa o nivo sosyal, keseswa o nivo politik, keseswa o nivo ekonomik, pou nou mete tèt nou ansanm de fason aske pou nou kapab ede Ayiti soti nan enpas difisil ke li ap viv la. Paske nou konnen ke nou gen yon deviz ki di l'union fait la force. Se sèt e sètèn e ke lè nou met tèt nou ansanm, epi tou n ap konstitiye yon fòs. E fòs sa nou ka konstitiye li keseswa o nivo politik, sosyal ou ekonomik, de fason aske pou nou kapab kole, kolabore avèk Ayisyen yo k ap viv ann Ayiti. Ilèvrè ke nou menm antanke dyaspora, n ap viv aleksteryè peyi a. Tankou jan m toujou di l, ke nou vle ke nou pa vle l, gon lè ke n ap bezwen desann ann Ayiti. Men, si nou rete nan chire pit, n ap goumen, nou pa vle met tèt nou ansanm pou n fè peyi a mache, ebyen, n ap gen pwoblèm pi devan. Nou wè ke jan ke pèp ayisyen te mobilize l, te konsyantize l de fason aske pou yo te kapab swiv match Ayiti avèk Meksik la. Nou wè dezas ke ki fèt pa rapò tristès sa mete nan kè anpil Ayisyen, keseswa o nivo nasyonal oubyen entènasyonal, nou wè kòman ke Ayisyen yo reyaji sou rezo sosyo yo. De se fè, m panse ke meyè chwa a, se ann met tèt nou ansanm, ann kite ying yang nou yo de kote, de fason aske pou nou kapab fè peyi a ale vè lavan, Maton. Ya, se nan menm ide sa pou ke nou menm n ap egzòte ak tout dyaspora yo pou yo pran responsablite yo, pou nou ini nou, e pou nou menm nou ka pote yon rezilta tout bon avèk peyi nou. Pa egzanp, n ap tande dènyeman yon sitwayen ki gen pou non, m pa konn, m pa, non konplèt li pa enterese m, mwen idantifye l Jacques, mwen t ap tande li nan yon emisyon kote l te fè avèk Guerrier, ke kote ke Guerrier Henry t ap eseye korije kaye e sitwayen sa a, alò nou ka di sitwayen deraye, kòm li rele tèt li, e li nan yon mouvman ki rele sitwayen angaje. Bon, nou tout se sitwayen, nou angaje. Tout moun k ap pale de peyi yo nan bon sans, ki wè l pozitif, m konsidere w kòm yon sitwayen angaje. Alò, eleman sa, kote ke li, yo idantifye l kòm Jacques, e li ekri yon lèt avèk direktè ayewopò entènasyonal, e kote l mande apati de 5 jiyè a la pou yo fèmen ayewopò entènasyonal la. An ka ou m t ap swiv li nan kesyon l t ap reponn nan radyo, e nan mikwo Guerrier Henry, li di konsa, kote Guerrier Henry di l e si direktè a pa deside fèmen ayewopò a, ki desizyon l ap pran? Ebyen, li fè konnen desizyon an li p ap di li, e lè aksyon an fèt, e tout moun a konnen. Alò, m twouve sa ekstrèmeman depase. Alò, nou rive nan yon faz, nan yon faz ki se, nou rive nan yon faz alekstrèm, sa ekstremis, ekstremite li ye. E kòman yon endividi gen dwa leve yon bon lè, menm si l fè pati yon asosyasyon, oubyen yon asosyasyon leve yon bon lè, l di pou yo fèmen ayewopò entènasyonal san ke l pa pran an konsiderasyon tout konpayi sa yo e k ap sèvi peyi a o ki gen kontra yo pou yo fonksyone, pou yo antre sòti, dja ke konpayi a tou gen non li, e ayewopò a tou gen non l, se yon ayewopò entènasyonal. Nòmalman, se de kontra avèk de konpayi etranjè e de liy ayeryèn. Pou yon rezon oubyen yon lòt, pou mekontan kèlkeswa sitwayen an oubyen yon gwoupman, li pa ka deside l pou l ale la pou l di pou yo fèmen l. Pandansetan dyaspora a, li gen pou l sikile, li gen pou l antre sòti nan aktivite li, li peye biyè davyon li, e li gen randevou medikal e avèk medsen li, fò yo antre sòti. Pou kèlkeswa rezon an, yon endividi oubyen yon enstitisyon pa ka pran desizyon parèy kote ke l ka afekte yon majorite. Sa vle di se nan optik sa a nou dwe ouvri je nou antanke dyaspora. Oparavan se ke yo mete nou, yo ouvè yon estrikti pou yo fè nou kite peyi a, yo konvèti nou an dyaspora, e pi devan pou nou menm nou vin pèdi dwa nou ke nou gen an kalite de sitwayen pou nou sèvi peyi nou. Dezyèmman, yo mete nou an difikilte, sistèm banditis lan an Ayiti, pou nou antre nan peyi nou, pou nou sikile. E twazyèmman, men nou ka di kounye a, yo vle bloke nou nèt pou nou pa menm gen espwa pou nou antre an Ayiti. Sa vle di gon pakèt gwoupman e endividi k ap travay an Ayiti pou dyaspora, pou yo fini avè yo, sèlman pou nou menm nou voye ti transfè a pou yo, epi yo viv, yo manje, epi vin plenyen. E apre sa, dyaspora pa egziste nan okenn sans. Sa vle di, nou dwe ouvri je nou. Nou rive nan yon faz, kèlkeswa moun, nou pale de tout dyaspora. Nou pa bezwen konnen ke ou te nan, ke ou te on gwo, on piti, e n ap pale tout dyaspora se dyaspora. Paske yon fason on lòt, yo kontribiye nan ekonomi peyi yo, nan ede fanmi yo, nan voye lajan, nan voye manje, kèlkeswa materyèl li ye a. Sa vle di, respè a, li egziste pou tout dyaspora, kèlkeswa kote w ye nan kat kwen latè. Li enposib, li enperatif pou nou menm, nou fè yon inyon e pou nou pote yon rezilta, pou nou plante respè nou antanke dyaspora. Pou moun e pou konpatriyòt nou yo sispann pran nou kòm de moun ki pa konn sa yo vle. Se tout sa nou t ap di sou pwen sa a. Mèsi. Efektivman, m panse ke gen de konsiderasyon ke nou kapab fè, paske pratikman, an Ayiti gen yon pwoblèm o nivo de la près. Il fut un temps, je me rappelle de Serge Beaulieu, li te gen yon emisyon ke li te konn ap fè le swa a pati de 10 è. E ke gen yon seri de moun ki konn entèvni pou bay emèt opinyon yo. A la minit ke moun sa yo pa ale nan liy ke li trase pou emisyon an fèt la, li fèmen telefòn sou yo. Dèfwa anpil moun konn konsidere se maledve. M panse ke anpil bagay k ap fèt Ayiti, k ap di Ayiti, laprès on ti jan koupab. Yon endividi kèlkonk, ou envite l nan yon emisyon, ou di mwen l rele nan yon emisyon, paske li idantifye, li apateni avèk entèl gwoup, ou ba l fe vè pou fè yon mesaj konsa parèt, m panse se yon mank de responsabilite de la part de yon tèl jounalis oubyen de yon tèl stasyon de radyo. Paske yon endividi pa ka annik rete yon bon apremidi, yon bon swa, epi tou pou di, e li mande pou yo fèmen èpòt entènasyonal yon peyi kote ke anpil aktivite ap fèt. Sa vle di ke a la minit ke w mande pou yo fèmen èpòt entènasyonal, sa vle di ke ou konstitiye tèt ou kòm yon teyoris. Ou konstitiye tèt ou kòm yon bandi, kòm yon endividi ki pa vle peyi a mache. De se fè, m panse ke se yon mank de responsabilite de la part de sèten jounalis ki ap viv an Ayiti, k ap egzèse yon pwofesyon ki osi nòb konsa. Mwen menm se sa ke konsiderasyon sa ke mwen menm mwen fè, e se sa ke m panse ke chak jounalis ki an Ayiti, k ap travay nan yon estasyon radyo, ki gen yon emisyon kèlkonk y ap reyalize, yo fèt pou yo asime responsablite yo devan tèt yo, devan estasyon radyo a, ankò plis devan nasyon ayisyèn nan, devan moun k ap swiv emisyon sa, de fason aske pou gen yon seri de bagay pou pa repete nan peyi a, e pou pa kreye twoub nan peyi a. Peyi a deja gen pwoblèm, nou pa bezwen okenn endividi, kèlkeswa kote l soti a, ou di mwen kèlkeswa apatenans li, epi ap vin kreye plis pwoblèm ankò plis pou pèp ayisyen an. Ya, se sa k fè nou menm, n ap toujou di l, paske se travay nou, se pou sa n ap travay, n ap toujou di sa ke dyaspora a, li dwe, li rive nan pwen pou l pran meyè desizyon an. Meyè desizyon an, n ap di kounye a, ann sispann envesti nan edikasyon, ann antre kounye a, ann al fè pwopozisyon. E ann sispann voye lajan, nou pral fè, nou pral envesti. Men kòman nou pral envesti? Èske nou kapab envesti nan klima sa m wè la? Kèlkeswa ti mouvman, yo kraze tout sa moun nan genyen. Èske nou kapab al lòt bò a, nou di, bon, menm espas, menm kondisyon pa genyen pou moun vini pou al envesti nan peyi w, paske pwosesis yo twò long, paske se yon pakèt moun, m pa konnen, de senatè nou pran, nou mete an fonksyon ki ta dwe fè lwa, ki ta dwe fleksibilize bagay yo, oubyen fasilite yo yon fason, paske se anplwa nou pral kreye, se nòmal pou nou jwenn bon kondisyon pou yo fasilite nou, e nou menm pou nou rantre, pou nou retounen, pou nou vin sèvi peyi nou. Se nan sa, nou menm n ap di tout dyaspora yo, mete, pran responsablite nou an men pou nou wè nou menm kisa nou kapab fè pou peyi nou. E emisyon sa a ki rele Débat de la diaspora se pou tout dyaspora li ye. Fon fason pou kontribiye, pou ede nou kontinye avèk emisyon an, se sèl fason ou ka fè li, abòne e kòmante, ba nou like, pou w rete toujou konekte, ba nou opinyon w tou, di nou sa w panse, e si w vle patisipe nan emisyon sa, ou kapab fè l, n ap di w ou kapab kominike nou sou nimewo w ap wè sou ekran an, w ap kapab kominike nou, n ap di w tout sa pou w fè pou w patisipe nan deba sa a san mank. Ya. Efektivman, se sa ke l ye. An tèm de responsablite, nou menm ki nan dyaspora a, nou toujou asime responsablite nou devan tout moun. E m panse ke le pèp ayisyen, li menm, yo bezwen asime responsablite yo devan peyi a. E si gouvènman an li ap asime responsablite l, tout moun ap asime responsablite yo, m panse ke n ap rive kote ke nou bezwen rive a. E moun ki ann Ayiti yo, pa okipe okenn vagabon avèk kravat, avèk gwo vès sou yo, e k ap di nou ke nou bezwen al nan manifestasyon, nou bezwen al kraze machin moun, nou bezwen al boule makèt moun, nou bezwen al brile pwopriyete prive moun. Sa p ap itil nou anyen. Se peyi a n ap mete nan yon sitiyasyon bokou pi difisil. Lè etranje a ap gade sou chèn entènasyonal yo, y ap wè kòman jan ke n ap konpòte nou avèk pwòp peyi nou. Menm yon bout viza yo p ap ba nou pou n vin vizite peyi yo paske y ap konsidere nou antanke dè sovaj, dè barbar. De se fè, rete chita lakay nou, evakye nan okipasyon nou, pa okipe okenn delenkan, tankou jan m di l la, ki mete kravat ki pral envite nou pou nou al patisipe nan manifestasyon. Ann rete konekte avèk dyaspora yo, de fason aske pou nou kapab fè dè zefò anplis, paske gen anpil dyaspora nan kominote a ki bezwen envesti ann Ayiti. Men nou konnen ke si pa gen kouran, si pa gen dlo, si pa gen enfrastrikti an jeneral, pèsonn moun pa pral pran yon voum kòb al envesti l ann Ayiti, nan yon peyi kote ke moun pa respekte pwopriyete prive moun. De se fè, m panse ke nou chak nou bezwen asime responsablite nou de fason aske pou nou kapab fè peyi a avanse. Pa bliye ke emisyon sa li la pou li ede ou fè w konprann reyalite e vi politik ann Ayiti a, de fason aske ou menm pou ka konn kote w kòman, kote w soti e kote ke w prale. Pa bliye abòne nou, a chak fwa ke w abòne nou, se yon ankourajman ke w ba nou de fason aske pou nou kapab travay pou ou. W ap wè nimewo telefòn nou sou ekran, w ap kapab rele nou si w vle kominike ansanm avèk nou. Menm lè tou, si w vle ou gen yon piblisite kèlkonk ou vle pase, ou ka rele nou, n ap travay de fason aske pou nou kapab fè piblisite w la pase, se yon fòm de ankourajman ke w ap ba nou. N ap di w mèsi lefèt ke w te pran tan w pou w te kapab swiv videyo sa a. Nou espere ke nan pwochèn semèn k ap vini an la, n ap gen yon lòt videyo avèk lòt detay k ap bokou plis enteresan ke ou menm w ap gen opòtinite pou w kapab wè nan emisyon sa ki se emisyon Débat de la diaspora haïtienne. Bon après-midi. Pòtoprens, adye Bondye, èske jou pou l ye, ti nèg ap pise sou.